Kouzen, kouzen! Kouzen genlè pa la sa. Yo, yo, yo! A, m rive, baz. Yo, yo, yo. A gen la? Sa k ap fèt la, man? A, m pase pran te a la, man. Sa k pase? Sa k fèt? A pa non. Antre non, man. Antre, antre, antre. Alo? Kòman w ye madanm? Mwen la wi sè m. Ki kote sa ou konnen poze? Wi apèn m pral soti la wi sè m, m prale nan makèt lan. M pral achte yon bagay pou limena fè manje. Si m pa ka fè manje an. Ou konnen pitit m pap fè manje pou grès pa vole sou mwen. M pa yon gwosè jèn fanm sa nan kay. Epi pou m chita m pap fè manje. Anben oke cheri nou pa gen pwoblèm non. Ya, lè m sot nan makèt la m ap rele w. Dakò ti baz. Tchaw. Ah, m rive Trio men, m rive men. Non, mèt mete w alèz wi. Kite la lòt bò a baz men. Monchè. Men jan m te di w la men nèg yo. Kouzen, tèt chaje men. Jan m te di w la nèg yo men. E apèn ta pral soti la, ou parèt a bon moman an men. M te kouche anndan la, m ta fè kèk lè pou m ta soti men ou rantre a bon lè. Bon pa gen pwoblèm non. E kòm ou apèn vini men, pou n pa pran anpil tan. E kòman ou gentan manje? M gentan manje men ou konnen m swaf, m swaf sèlman. Oh frijidè a la man, talè wap ofri tèt ou, wap pran tout sa w bezwen man. Wap gade, ou pa gen pwoblèm anndan an non. Tout bagay yo la, sèlman e chanm mwen an, chanm mwen an la, bon banm montre w chanm, banm montre w chanm mwen an man. Sa pa gen danje non. Ou pa gen pwoblèm dakò. E sa se chanm mwen an, ou pa gen pwoblèm non. Wa enstale w, ok. Mwen menm tou pre a la. Non monchè, ou pa gen pwoblèm kouzen, ou pa gen pwoblèm. Ou pa gen pwoblèm kouzen, dakò? E pran bagay ou yo epi enstale w, dakò? Non, w ap jwenn kle a, m ap kite kle a pou ou paske m ap tou ba w kle a talè. Dakò? E, enben. Nou pa gen pwoblèm, al benyen epi al manje, ba yo la, tout ba yo la, epi fonksyone tèt ou. Dakò? Dakò kouzen. Non, se yon sèl la nou ye, dakò? Dakò. Dakò. Ya, mèsi anpil kouzen. Ok. M ap pran malèt la la. Ah, m te ba yo la toujou, fon ti repoze la. Se si m pa gen vye kouzen sa nan peyi a la. Ay bagay la pat tèlman dous lòt bò a non, nèg yo pap fè manje, nèg yo se jan bagay la ye lòt bò a pat bon menm non. On nèg soufri lòt bò a, bò isi a la bagay la pi bon. Ok. Si on nèg wè on vye kouzen w nan on peyi, bagay yo mande pasyans man. Sa byen pase la. Bèl ti kay, pou n relax nou la. Se kiyès? Mwen Nadine. Antre non. Ala traka papa. M ap fin kite l soti lè l vini l pap wè m la. Mezanmi nou pa wè lontan vre non. Sa fè lontan nou pa wè wi. Mezanmi aprè sa kòman w ye? M pa pli mal non ti veso m ap lave la wi. M ap lave kèk grenn veso. Ou konnen ou leve fò lave fò fè travay. Byen sa wi fò fè travay. Dat m pa wè w kounye a w pase kote m? Wi m wè m pa wè w m pa tande w m pase wè w. Tèt chaje, m kontan pou vizit la wi. Ou menm ou pa wal lakay ou. Ou konnen pa gen tan, travay Brezil pa ba moun tan. Ebyen e sa wi, pa gen tan menm non depi wap travay nan Brezil. Pa gen tan menm. E mari w? Li pa pli mal non. E ou menm, kòman mari w ye? Ah, ou konnen, m poko gen non, m apèn jwenn youn la kap pale avè m la. E vre? Depi yon fanm jwenn yon nèg, se prann touswit wi. Pita ou al gade se nan men yon lòt fanm wap jwenn li wi. Humm ou konnen, wa ka kouri pran moun nan konsa pase moun nan. apèn pale avè w. Ou pa ka kouri reponn mwen konsa non sè m. Fò w fè yon ti gade toujou, konn kiyès moun nan ye. E vre? Men e sa wi sè m. Bonswa mesye. Bonswa madam, kijan m ka ede w silvouplè? Silvouplè enfòmasyon m bezwen, m pa konnen kòman w ka ede m. M ap tande w wi. Matant mwen m gen lontan m pa wè yo, m pa rekonèt yo, m te bezwen jwenn enfòmasyon de yo. Kijan l rele? Gen youn ki rele Manouchka, e Lovka epi Djouly, m pa konn si w rekonèt yo silvouplè. Bon, an palan de sa, men pou m di w cheri ou pa mal non, ou bèl wi cheri. Sa vle di sou koze w ye la? Non, m pa sou koze, men si w bèl, an di ok. Ou di m Djouly, Diasca. M toujou konn wè yon Djouly, m pa konn si se li menm. Li konn pase nan zòn nan kèk pafwa, m pa konn si se li menm. Non, li pase. Piga e manti w ap ban mwen. Non, m pa nan ba w manti. M ta swete verite, kòman w ka ede m? Li konn pase nan zòn nan, paske w konnen se nan zòn nan m abite, kèk pafwa li konn pase m pran m, m pa konn si se fanmi nou ye. On sèl bagay m ka fè pou ou, W ap ban m nimewo telefòn ou epi lè m wè l m ap rele w. Nimewo telefòn menm? Wi. Ah. Piga e sou koze w ye non. Non, m pa bezwen fanm cheri. M pa pran pale konsa. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap mete l pou ou, men fòk ou ede m wi paske. Non, m ap ede w depi m di w li toujou konn pase la. Lè m. Ala fanm gen pasyans papa. Ou konnen, fò w gen pasyans wi paske nan lavi si w pa gen pasyans ou p ap ka rive. Sou plas la m t ap rive la wè m di kite m tou pase bò kote w, m pa janm wè w, m pa rete non m prale. Dakò pa gen pwoblèm ni mwen menm la m pral fè yon ti sòti m pral fè yon ti konpla nan konpè a la. Kote jòn fanm yo bay pou Sendy a? Sendy! Sendy! Alo? Bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? Tout bagay byen, gras a Dye, m pa janm tonton non. Trè byen, e jounen w tout bagay te trè byen? Ah m la, sonje w konnen m al travay, m pa tèlman gen tan. Ebyen sa l ye pa gen tan menm non. Sa wi. Sa w fè la? Ala m poze la. Humm ah bon. Anfèt m t ap panse avè w, m te di ban m rele w. Ah ou konnen m nan hala la m chita m pa konnen. Anfèt m panse sa p ap twò deranje w si m te ka wè jodi a. Anfèt si w pa okipe. Li pa fasil. Alò tanpri fè m favè a ok, m anvi wè w ok. Bon w fè sa? Konnen Jòj, sèlman m met, si m ta met pou li la, m ta met baby. Antouka, m ba l 40 anlè 10 ankò. M mete pou li la Jezi papa. Antouka, konn pou lè m ap jere kanmenm. Sa n ap fè pou nou rankontre? Bon, m panse ou ka vin lakay mwen, m ap voye lokalizasyon an ba ou, si sa p ap deranje w. Oh! Lakay ou menm? Ya, ou konnen tout bagay fèmen, plizoumwen m te ka di se nan restoran pou n ale, men akoz tout bagay fèmen, m panse e la k ap pi bon. Enben ok, m ap voye lokalizasyon pou ou, ok? Dakò. A plis, Nadine. Ciao. Sa se pa kouzin oubyen ki sa ap chèche? Cheri! Ey, cheri, silvouplè, m pale w! Ey! M pale w! Ah, antouka, ou pa tande, m pa ka fè anyen pou ou, lè l pèdi. A kèk nèg ap ekri la, kon e konsa, tèt chaje. M ap manje tout ze a, ni m p ap kite pou li. Pou m wè lè l vini kisa l ap manje. Pa yon jèn fanm ou leve nan kay mwen anyen pa fè, se pa mwen pou vin fè grès boule sou mwen pou m pa jèn fanm manje. Menm deyò a, m ap tann ou pou w vin ouvri pou mwen. Bonswa. Oh, Kaloupé. Sa ki Nou la. Tout bagay trè byen? Tout bagay anfòm, wi. E ou kote pa w? Bon, tout bagay anfòm. Men m wè kay ou byen fre, e papa wi. Ou gen moun ki konn vin kote w la la? Non, pa vrèman. Paske aktyèlman la, bon, David, kèk zanmi. Kòm gason, m wè w fre, m wè ou fò anpil, wi. W ap oblije. Ok. M renmen sa. Dakò. Ah, m gen bagay pou bwè la, w pap bwè anyen? Non, m pap bwè anyen, m anfòm. Ah, ben ok. Kòm ou te di m kòmsi fò m on ti jan pasyan, m panse m te pran anpil tan pou reflechi apwopo de sa m te di w, anfèt, apwopo de santiman m, kijan m renmen w, tou sa, ok. M panse w reflechi apwopo de sa. Ah, se vre, ou konnen. Fòk m te pran yon ti pasyans anvan, paske ou konnen gen anpil jèn gason isit, lè yo fin pale avè w, reponn yo, ou asepte renmen avè yo, se pa yon bon bagay yo fè avè w vre, ou konprann? M konprann, m konprann. Fòk m te vire pou m wè kiyès ou ye, pou m te konn ki moun ou ye. M pa konnen kounya la, m pran anpil tan la pou m te reflechi de sa, men m pa kwè n ap ka renmen kounya non. So, kòmsi ou t on ti jan bezwen plis tan toujou pou reflechi? Wi, paske fòk m ka konnen ki moun ou ye, èske ou se yon bon moun, paske gen anpil ladan yo la, se blofè yo ye deyò a wi. Ya, m konprann ou. So, eskize m wi, m pral fè yon bagay, tande. Ebyen, ok. Depi yon fanm jwenn yon nèg, se prann touswit wi. Pita ou al gade se nan men yon lòt fanm wap jwenn li wi. Djoulie te pale avè m, Djoulie te di depi yon nèg ap pale avè w, se pran l pa kite lage non paske nèg yo pa fasil deyò a non. Paske menm vin lakay li la m wè lakay li byen fre la, byen bèl. M ap oblije, m ap oblije reponn li paske jan m wè bagay yo la, bagay yo pa fasil menm nan Brezil. M ap oblije. Ah, eskize m wi, m t al fè yon bagay, ok? Donk, m panse se moman enpòtan, se kòmsi pou n ta renmen, paske m ba w anpil tan pou reflechi e ke m vrèman renmen w, m vrèman renmen w. M konprann ou dwe pasyan, men w konnen au fil du temps, bagay yo. So m vrèman renmen w, ok? M panse w ap ban m yon chans, m panse avan w ale, w ap fè m konnen si sa w fè m antre nan kè w pou m montre w lanmou egziste. M ap fè yon ti reflechi toujou. Ya, men m espere avan w ale ou fè m konnen si w ap ban m chans la, ok? Men ou ta renmen se jodi a menm pou m ta ba w chans la? Tanpri silvouplè paske m pa santi m ap ka viv ankò si w pa ban m yon chans. Ah, m pa fin kwè nan, m pa kwè nan gason k ap viv Brezil yo menm, m pa kwè ladan yo menm non. Se sa k fè m pa vle a, m pa kwè ladan yo. Ya, m konprann ou, but tout gason pa menm non cheri. Bon, m espere w ap pèmèt mwen pwouve w sa. W ap ban m chans pou m montre w ke tout gason pa menm, ke m vrèman renmen w. Bon, m ap fè sa pou ou, kòm pou ou m ap fè l. Dakò. Donk, ou pèmèt mwen antre nan kè w, ok cheri? Bon, m al montre w lanmou egziste kounye a, ok bebe? M renmen w tande. Ebyen, ok. Donk, kòm kounye a ou pèmèt mwen antre nan vi w, ok? M vrèman kontan de sa, ok? Ok.